Mwen panse se de liy. Se de liy ke coach la sipoze plis aplike sou li. Se liy defans lan avèk milye teren an. Paske avan yo, nou pa tèlman gen pwoblèm nan avan yo. Nou gen plis pwoblèm, kouwè jan Descollines te di, ke twòp teknisyen nan mitan teren an. Fò n gen hach pa hach la. Fò n gen yon nèg ki k ap jwe 6 ki di. Tankou Casemiro, tankou Valverde, ou konprann sa m vle di w, tankou moun ki di k ap jwe mitan teren an. Trè byen. Paske otomatikman, otomatikman, depi anndan teren w, depi anndan teren w pa bon, y ap rive sou defans ou fasil. Yè sa repete plizyè fwa nan match lan. Paske anndan teren an fò l two trè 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 konpak. Paske lè w di 3 5 2, 5 lan, se 5 moun ki anndan teren an. E lè n gen balon an, demi latero yo plis 3 moun dan laks. Nou vin sòti a elye, ou konprann? Men lè n pa gen balon an, se gonfle n gonfle anndan tèren an, epi pou n fè balon yo pou ekip la li menm pase pa lèzèl. Lè w pase pa lèzèl la, m ap gentan rekipere makaj mwen. M pa konn si w konprann. Yè, mwen menm, m santi kòmsi lòt ekip la pase anndan m twò fasil. Twò, twò, twò fasil. Men kanmenm, se yon travay ki pral mande anpil tan, e pa ret tan, paske tout nèg nan chanpyona yo, lè y ap ban nou an, apèn si y ap ban nou an 15 oubyen 22 jou pou n prepare, m ta sijere mwen menm, si m te pre nèg yo nan staff la, e kòm misye pa yon nèg ki tèlman